rive lè w wè gason an li enève, paske dèfwa anvi gason an konn tèlman avanse, sa vle di se kòmsi nèg la konn rive nan yon pwen, se kòm spèm li genyen an, se kòmsi li santi li pa, li nan yon pwen kote li prèske pou tonbe. Gon kote fò l santi fòk li, fò l rejte. Paske li pa t janm atann ke mennaj li oubyen madanm ni pral di l non nan moman sa. E anpil fwa tou, ou konn jwenn nèg la konn rive nan faz sa, dèfwa lè l pa fè sèks lan, li konn ba l anba ti vant fè mal tou. Kiyès, gason an? Yeah. Lè l pa fè kisa? Depi l pa fè sèks lan, depi l nan nivo sèks lan li anvi, li konn ba l anba vant fè mal. Yeah, sa konn bay. Sa vle di, se sa k konn vin fè nèg la li menm li rive nan pwen li enève. Li konn enève lè sa. Paske m konnen gen anpil nèg ki konn enève nan sans sa. Paske depi l rive nan pwen sa, ou pa ba l sa l bezwen an, moun lan ap enève. Bon, ou mèt te kòmanse kraze tout, ou mèt te kòmanse bay la, li santi l ta kraze tout bagay. Paske sa w di l lan, se pa sa l te gen nan tèt li, paske sa l bezwen retire an, se li l anvi. Men èske fi an pa ka just fè yon lòt bagay pou l fè l retire? Ebyen se sa m pa konprann, paske fi a li menm li konn pa vle bay anyen. Non, gen fanm ki gen eksperyans, li konn kijan pou l fè. Yeah, fi ki konprann, ki renmen mari l lan. Si, m panse l pi fasil pou, monchè pou ba w verite, gon, sa fè m te di sa vre menn, gon kote vre, e pa de sèks lan vre non menn, gon pwoblèm ou gen nan lavi an menn, ou pa panse sèks lan se yon bò ki merite ladan l nan moman sa la vrèman vre non. Ou ka di non, m just, ou ka, ok, si w gon lanmò madanm ou, ou manman w mouri, oubyen marenn ou mouri, oubyen tonton w mouri, ou gon pwoblèm. Men se lè sa fi an. Kounye a ou antre nan santiman, nan feeling, kounye a nan Ok, m pa gen pwoblèm. Kounye a si moun nan, fò w ka, fò moun nan pa bezwen. Gon pati moman, m toujou, m panse toujou ka sipoze gen yon moman quiet. Ou wè menm gason an, m pa panse se tout tan gason sipoze ap nan sèks. Gon lè fò w pran yon break. Fò w relax mind ou. Monchè mwen menm m viv de sa men. E bon. N ap koute Radyo Lakay, non pa m se Stanley Chéry, epi nou genyen MD Charles, epi nou genyen Wadson Mergile. M resi di l byen. Radyo Lakay Entènasyonal, n ap pran, wi. E tèt chaje. Youn se solis, youn se ritmik, akonpaye, misye akonpaye. Men selon de kote ou ye, w ap jwenn solo an tou, si se li. Wi, fò di yo sa, fò di yo sa se karyè. Keke felisitasyon wi la, m renmen kesyon an, men pa bliye pataje live la. Wi, Mwen m poko ka wè kesyon yo dirèk pou mwen. Si m ka, fò nou gon kote nou ka wè kesyon yo vrèman vre. Nou gade yo, n ap li yo, wi. Mwen m pa gen tout kontwòl yo. Nou gen tout kesyon yo nan men nou. Se ou pa gen nan anlè an. Radio Lakay International. L ap fèt de jou an jou, show ap grandi. Wè. L ap grandi, se pa rapò a patisipasyon moun k ap gade show yo la. Moun k ap share l, Moun k ap share li. K ap like. E like, epi apre ou pral regade show a epi pale de show Radyo Lakay nan lakou New Jersey. Alò, sa se yon show dyaspora, nou menm n ap viv nan dyaspora, e anpil dè fwa w ap wè kreyòl nou enpe lou, se pa paske n pa pale kreyòl non, se paske nou pratike lang anglè a plis. Yeah, paske lè w ap pratike de lang, wè. Wè, wè. E nou vle fè show a. But what? Huh? E pa bliye ke n ap, se yon show anglè, kreyòl anglè li ye. Gen nèg ki di an an kreyòl pou yo di se anglè y ap pale wi. Se enfliyans mo a. Ou konn sa m vle di w la, so, gen nèg yo di ki fenk sot Ayiti ki di ki tounen Ayiti, se so, but, you know. Kantite moun ki itilize l la, paske w konnen, e pa bliye ke la lang anglèz se yon lang komèsyal. Tout moun ta renmen konn pale l. Ou pa bezwen ap benyen ladan l pou pale l, ou ka pale l nenpòt lè pa rapò avèk tip de moun ke w ap frekante. Èske w konprann sa m di w? Tip de mizik tou tande anpil. Paske nou konnen gen anpil evolisyon k ap fèt nan mond lan, fò nou pa inyore sa. Sa yo konte anpil menm nan.